bonjou, li pral depann de lè ou pral gade videyo sa. Mwen se Queen Maat Circuit sou TikTok, sou YouTube, Queen Nadège, e sou Facebook, Queen Maat Circuit. Mwen pote yon konsèy ba ou, ou menm ki fenk vini nan peyi a. Ou menm bagay yo on jan parèt dwòl pou ou, ou pa fin konprann yo. Konsèy mwen pou ou, pa eseye pè twòp bagay. E konsa tou, pa eseye konprann tou se ou ki gen plis lespri pase tout moun. Ok? Viv avèk moun ki vle viv ansanm avèk ou. Si w desann lakay yon moun, ou wè moun nan se yon moun ki vle viv ansanm avèk ou, si l al travay, eseye fè sa w wè ki enpòtan ke w te ka fè lakay ou. Ou pa blije tann se yon moun ki di w vin fè sesi, fè sela. Sa pa di w domèstik pou sa. Eseye kolabore. Paske si moun nan l al travay, se li ki peye bil, se li ki fè yon seri de bagay, nou gen yon kote pou nou kab dòmi, se gras a sa l ap fè a. Men lè l vini, si l fatige ou menm ou poko jwenn travay, ou poko al travay, li pa oblije se li k pou vin fè tout bagay pou ou, sitou si w fi ou konn fè manje, gen bagay la, fè yon ti bagay pou lè moun nan vini. Ou gason tou ou pa konn fè manje, men kote w dòmi an, fè yon ti netwaye li, ou wè kay la gen yon odè ki pa agreyab, ou pase yon ti bagay pou lè lòt moun vini oubyen lè moun yo vini pou yo wè gon chanjman ki fèt nan kay la. Ok? Sa pa vle di ou se domestik pou sa. Ou kolabore. Ou menm tou ki resevwa moun yo lakay ou, mwen menm konsèy mwen pou ou, ou te konn fè anpil travay lakay ou, ou te konn gen yon bann bagay ou te konn fè, men kounye a pa remize w sou moun yo paske w wè yo vini, paske pa bliye, moun nan lè l vini, li gen moun li kite Ayiti, li sa, pafwa moun yo vini, yo kite timoun, yo kite mari, yo kite madanm. Yo pa ka vin chita la pou yo fè 3, 4 mwa, chita la pou yo pa chache yon bagay pou yo fè. Fòk yo al chèche yon bagay pou yo fè. Ouvè pòt pou yo, ede yo pou yo konprann ke edikasyon nan peyi sa li. So, le fè ke edikasyon an li enpòtan pou yo, pa mare pye yo. Ede yo konprann sa yo dwe konprann nan peyi a. Gen bagay online ke yo ka pran. Gen klas online ke yo ka pran. Wi. Genyen de bagay ke yo ka aprann. Ok. Gen yon bann bagay ke ou menm ki te deja la nan peyi a, li enpòtan pou oryante moun nan nan vrè chemen, kote ke demen maten, si ou menm ki la, li lakay li a ou gon pwoblèm, li ka itil ou, li ka ede tèt li, li ka ede ou tou. Dèfwa nou gon tandans pou nou egoyis, peze moun ki fenk vini, nou gon tandans pou nou rele moun moun Biden, gen rele moun moun Chili, moun Brezil, kòmsi nou bliye si se Ayisyen nou ye, le fè ke moun nan te pase nan yon zòn pou l kapab sove yon sitiyasyon, nou jis ba l non, nou jis ba l kri, ba l tit ke l pa merite. Kòmsi m ta ka konprann, m pa konn si se nivo nou ki tèlman ba konsa, m pa konnen si se paske nou vin pa respekte, pa gen amou yonn pou lòt ki tèlman rive lwen sou nou, nou vin bliye nou se yon pèp tankou tout pèp. Nou vin bliye nou se yon nasyon, yon grand nasyon ki fè listwa tankou nou, nou tèlman rive lwen, nou tèlman desann valè nou, nou tèlman minimize tèt nou, nou minimize tout moun, nou desann valè tout moun, nou fè sa nou vle, nou di sa nou vle, poutèt nou gen degouden. Aprann respekte moun. M ap gade de moun la k ap rele moun ki pase anpil mati, ki soti Brezil, ki soti Chili, k ap fè anpil efò. Hein, k ap fè anpil efò pou yo vini la. Mwen ta ka konprann si moun sa ta rive bò kote w, ou ta ka anbrase l pou wè kòman w te ka ede l pou fiti l. Sitou gen yon bann jèn timoun mwen wè ki vini, yon bann krèm timoun mwen wè ki vini, yon bann timoun yo chak vini ake de twa timoun. Ok? So, ki gen anpil avni, ok, nan kèlke tan ankò gen bann jèn ti ayisyen ki pral leve la. Nou wè kounye a sa k ap pase la, se leve danse toutouni, se pa gen on ansyen ayisyen ki te la yo, pa gen pwogram yo kite pou moun k ap vini, pa gen gwo biznis yo kite pou moun k ap vini, majorite gwo biznis ki genyen se Spanish yo ki kreye yo, kisa nou fè? Sèlman nan diskriminasyon nou rete, sèlman nan diskredi nou rete, sèlman nan danse toutouni, sèlman sa k pa dwat, se yo n ap pwomote nan yon kominote. Nou serye? Èske nou serye? pou ou menm ki gen 20, 30 an nan peyi a, olye w pare pou konn kisa w ap fè pou jèn timoun sa yo k ap vini, pou wè kòman nou ka ankadre yo demen, pou nou ka nan 10, 20 an ankò, pou nou ka gen yon kominote ki pi djanm, pou nou ka gen yon kominote ki gen plis Ayisyen ki konn li, pou nou ka gen yon kominote ki gen plis Ayisyen ki pa gen, ki pa nan mès, pou nou kite bon bagay pou yo. Epi se vye bagay n ap pwomote, se vye pawòl n ap di, se meprize n ap meprize yo kòmsi sa yo fè a pa gen valè. Imajine w yon moun ki mache 5 a 6 jou ak timoun nan men l. L ap mache, li pase sou moun mouri, li pase sou tout kalite vye mati. Li pa konn, li manje vye bagay nan lari a, gen moun ki imilye l, gen gason ki kouche fi a nan lari, nan raje a. Hein? Ok? So ki pase tout yon mati pou l vini la, ou menm antanke yon Ayisyen, yon moun parèy li ki gen menm po avè l, epi ki soti nan menm peyi, ki pale menm lang ansanm avè l, olye pou ankadre l, pou montre l ke l gen avni devan l, si l soti jis lye sa. Epi se ou k ap meprize l tankou m ta ka di w, pito l te rete l ap vòlè anba, pandansetan w ap meprize moun ki fè efò pou yo sove lavi yo, pou yon lavi miyò, pandansetan w ap meprize moun ki vòlè anba. Bon, se kisa w vle menm? Moun nan ap fè efò pou l sove tèt li, pou l ka itil tèt li, pou l itil fanmi li, bon w ap meprize l. Bon, moun k anba ankò ki nan vòlè, k ap gen zam nan men, pou yo pase se yon moun ki pote zam nan ba li, bon w ap meprize l ankò. E finalman, kisa w vle? Ou pa vle moun k ap fè efò, ou pa vle moun ki, kòmsi, kisa w vle menm, finalman? Nou menm ki la ansyen, nou menm ki la lontan, ok? Erè nou te fè, pa pwomote yo pou yon lòt ti jèn ki ap vini pou yo pa tonbe nan menm tou nou te tonbe a. Pa pwomote sa k pa bon pou lòt jèn timoun k ap vini yo, pou yo wè nou, pou nou, fò nou gen kouraj pou nou di yo nou te tonbe nan twou, pou yo menm yo pa tonbe ladan l. Pou nou pa gon kominote ki toujou echèk de echèk an echèk. Men pou nou gon kominote kote jèn ap fè efò ak tèt yo, kote jèn ap fè siksè, kote jèn ap ale nan American Got Talent, y ap ale nan gran kote pou yo fè siksè, pou drapo nou ka flote avèk fyète. Pwomote biznis, pwomote antreprenè, pou lòt moun k ap vini nan 15, 20 an, 30 an ankò, lòt jenerasyon k ap gen pou vini, pou jwenn yon kominote ki te prepare yon bagay kite pou yo. Mwen ta ka konprann. Si nou di nou fè, nou gen nivo, si nou di nou fòme, si nou di se nou ki konn pale pami, pase tout pèp, pase tout moun, epi pou nou pa ka wè ti sa li enpòtan nan kominote nou an, pou nou pa ka wè ti sa li nesesè pou nou pwomote sa ki bon, pou nou pwomote sa ki bon, men se ki lè n ap wè sa ki bon pou nou pwomote? De tout fason, videyo a, m pa vle l fè, m pa vle li twò long, men mwen ta sijere ou menm ki fenk vini, aprann sa ki nesesè pou lavi w demen maten. E fè sa ki pwòp, fè sa ki byen. Pa rantre kò nan kondwi san lisans, pa rantre kò nan fon seri de bagay ki pa enpòtan, ki pral fè w viktim demen maten. Pa vin Ozetazini ou apre w fin pè fin yon viktim an Ayiti, ou pa ka rete nan peyi w, pou vini nan peyi blan pou tounen yon viktim ankò, pou se nan prizon ou pral fèmen, pou se nan child support ou pral tonbe, se nan yon bann bagay ki pa gen sans ou pral foure kò w, jenn gason. Ou menm ki gen talan, ki konn chante, itilize l pou fè bon mizik, ki pou ankouraje lòt jèn yo. Ou menm ki gen talan, ki konn fè biznis, ki konn fè zèv, ki konn fè nenpòt sa w ka fè a, chèche pou w kapab yon antreprenè. Ou gen bagay ke w ka fè, ou itil, ou enpòtan. Ou gen plas ou nan sosyete a. Kèlkeswa kote w te pase pou rive Ozetazini, se rive w te bezwen rive. Ou rive nèt. Ou gen menm dwa, menm valè avèk moun ki gen 100 tan. Ou te pase nan avyon, ou te pase nan bot, ou te pase nan wout, ou te mache, enben nou gen menm valè. Nou Ozetazini, menm bagay. Pye bèf pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Jere tèt ou. Konn poukisa w vin la. Si w pran desepsyon, ou pran imilyasyon, sa pa chanje kiyès ou ye. Si yon moun joure w, li meprize w, sa pa chanje kiyès ou ye. Sa k anndan w lan, nanm ki sou ou a l gon misyon. Ranpli misyon w, fè devwa w, fè sa ki enpòtan pou demen maten, pou lè moun ap gade w, pou di wi, ou s on modèl. Bat pou yon modèl. Bat pou yon modèl nan sosyete a. Bat pou yon egzanp nan sa ki bon, nan sa ki pwòp, nan sa ki dwat. Pa kite yo meprize w, fè tout wout la, imilye pou granmesi.